4h14, m tounen mare m so early. Why? So, I didn't wanna wear black. M pa t vle mete nwa, non. I guess m gon zong ki dekole, m pral eseye kole l kounya. It's 4:15. I mean, I have like 30 more minutes to do whatever I want. Ok, so, i 4h19. So, kounya m pral priye. Genlè m ap toujou leve a lè sa. Paske I think it gives me enough time to pray without rushing. M ka fè yon bon priyè, so let's go and pray. Alright, so, m fin priye. Kounya m sonje ke m ka nan fè gaz. I hope I don't have to nan fè gaz. I don't know, I don't even have money. Te ya la. M gon lòt te wi, but n ap itilize sa ankò paske yè swa m dòmi ta anpil. So, I need that. So, li 4h57. Jodi a se madi, lè madi m pa fè, lè madi se mwen ki, mwen se yonn nan moun ki fè admisyon. Lè yon pasyan vin nan pwogram nan premyè fwa, m fè tout pwosesis lan avè yo. Ok, so, m pa gen kenn randevou jodi a jiska 10 è. But, pandan ke m ap, m pa kwè gen moun k ap vin jodi a, m pa kwè gen nouvo pasyan jodi a, but in the meantime, m pral fè kèk apèl moun ke m bezwen pale avè yo. So, lè m gon ti tan, lè m ap manje breakfast. So, lè m gon ti tan, n ap wè ankò. Bye. M gentan fè 2 sesyon. Ah! 3! Non, 2. Yeah, m gentan fè 2. Yonn 45 minit, yonn 30 minit, so. I'm tired. Kòmsi m, like, jodi a m vrèman fatige. Like, maten an m vrèman, m pa gen kenn enèji, even though m ap bwè ti dite an, m pa gen kenn enèji. E pa, m pa vle di enèji, m pa gen kenn feeling. M pa gen kenn feeling pou m la, kote m ye la, pou m ap fè sa m ap fè a. E pa vle di ke m pa renmen travay mwen, non. Of course, I love my job. M renmen field sa, m renmen branch ke m ladan l lan. But sèlman m just overwhelmed dèfwa, m exhausted dèfwa. Paske, tout job exhausting, tout job fatigan. Pa gen job ki easy. Gen job ki easy, but pifò job, tout job fatigan. Nenpòt sa w ap fè a, ou ka rive nan pwen ou bouke, ok? Sa pa vle di ke ou pa renmen job ou pou otan, sa pa vle di ke ou, kòmsi just vle di ou bouke. So, m gen 1 an, m gen 1 an e 6 mwa nan travay sa, so m pral gen 2 an ane sa. E so, I'm tired. M te di pa t ap gen nouvo pasyan jodi a, m te fè manti paske deja gen yonn. M pral fin bwè dite m. M gen anpil nòt pou m fè. So chak moun ou pale avè l se yon nòt. E nòt yo vrèman long. Jan m ekri yo an. E ka se jan m ekri yo an ki fè yo long, but. Bon, m montre nou ofis lan. Li pa ranje. M montre nou ti pati ladan. Alright, kounye a li pa fin ranje. Tankou fout bagay sa yo tonbe. Epi bwat sa atè a. But m pa renmen lè gwo limyè limen anndan ofis lan, so m gen ti limyè sa yo. Epi mwen, sa se yon ti bale. Ti bale sa gen 1 an la. E kwè gen 1 an. Li pral gen 1 an. Depi l kanpe nan kwen sa la. So fò m tounen l nan plas li, wi. Kòman m di la, Tommy? Kòman yo konn rele yo menm? Cashback? Kòman yo rele yo? M pa sonje, but anyway, ann pipi avè m. Mwa pase, mwa ki sot pase, m te pran desizyon. Depi m gen yon bagay pou m, depi m gen pou m plenyen, yon bagay ki fè m plenyen, m priye. Instead of plenyen, m priye. So, m chante yon chante nan Chant d'Espérance lan, oubyen whatever. So that's what I'm gonna do. Se sa m pral fè la kounye a, paske m rive nan pwen m anvi plenyen pou jounen an. So, olye ke m plenyen, m pral chante. So, m te just vle di nou sa. 'Cause m fenk fini avèk yon, m te gen yon nouvo pasyan ki vini jodi an. Alright, so gen yon moun ki te vin pale avè m, but yeah. So, sa m t ap di menm, so yeah, kounye a m pral, paske mwen anvi plenyen, so m pral chante. M pral fè yon ti chante, m ap fè yon minit priye konsa, 'cause li ede m. So, bye. M te just vle di nou sa. Pou lè n ap pase yon move jounen, si se yon moun ki gen yon relasyon avèk, you know, Bondye, ebyen priye. Whatever jan, m pa vle di sou sèvi, whatever jan ou destrese, si se priyè, si se chante, si se danse, whatever it is, do it. So, se sa m pral fè la. M fin priye. M sot fè ti priyè m kounye a, li 9 è 24. M pral pran yon ti break, 15 minit break. So, m pral pran bwat lunch mwen pou m ka manje yon bagay paske m grangou. Men m fini di te a. So, but m bwè plis ke mwatye ladan. So, kounye a m pral pran bwat lunch mwen 'cause it's time to eat a snack. M gen yon sesyon a 10 è, so m ap pwofite manje kounye a. E pa manje non, m ap pran ti snack epi pou m ka plizoumwen byen dispoze, like in a good mood, pou m ka fè 1 èdtan pale. Alright guys, n ap wè aprè. M gen ti bwat a lunch mwen. M pa t montre nou sa m te goute jodi a. So let me show you guys. Avèk ji, zong mwen kase. M vin avèk ji. Sa se ji frèz, fig, whatever. Epi, m gen ti mandarin mwen. E, m gen yon lòt ti ji. Depi yè l nan bwat a lunch lan, m pa t bwè l yè. So, maybe I'll drink it today. Epi m gen fwomaj. Fwomaj sa yo vrèman bon. Epi, sa se snack. Epi, m pral montre nou manje m jodi a. Men manje m pou jodi a. Melon. Melon, so, m pa t vle lòt bagay. M pa t vle manje grès, whatever. So, m pote melon an. So, basically, melon an avèk fwomaj yo sipoze kenbe m pou jounen an. Avèk ji sa, jiskaske m al lakay. So, kounye a. Ok, so, kounye a m pral bwè ji. M pral bwè ti ji sa avèk fwomaj. Mete m 5 minit nan ti break mwen. Tout 15 minit lan gentan pase. M al fin enjoy ti break mwen. N ap wè lè m nan lunch. Bye. Kounye a m nan lunch, m pa menm gentan manje menm. M te sot nan reyinyon, epi kounye a m ap fini nòt yo pou travay. Pou konsi chak pasyan m wè, ou sipoze fè nòt, so se yo m ap kouri fè la, men m pa menm sou, m clock out, so m p ap touche. Ti travay sa m ap fè la. So m pral manje yon ti melon. Yon bagay m wè moun yo fè, yo mete sèl oubyen magi oubyen piman sou fwi ke y ap manje, sou mango, sou melon. So I'm gonna try it. So m gen complete seasoning, m pral eseye sou melon an. Let's see. Tankou se lè m mete fwi nan salad, nothing special, lè m ap manje l konsa. Paske m te gen salad li t ap bon nèt. So, m ap fini nòt mwen pou m ka al lakay mwen. So, aprè. Alright, guys, mwen fin travay. Kounye a m nan wout pou m lakay, but m di m fè yon ti pase la. Nou wè kote m ye, so bò yon rivyè. So, m ka fè yon ti relax. M fè yon 5 minit konsa. Kounye a m ap tounen lakay mwen. So, m gen pou m tounen la avèk AJ pou nou ka fish, pou nou ka peche. But, for the time being, this was good. So, gen lòt moun la, y ap fè bwi, so. But yeah. La m ap tounen lakay mwen, li deja 1 è edmi depase. So, n ap wè pita. Bye. Alright, so, m lakay, kounye a m pral fè spò. M pral fè spò, so, m di ban m al avè nou. So, lakay it is. Benyen. Epi, m degaje m jwenn bagay pou m manje.